Aprann fè lajan travay pou nou, paske moun rich envesti epi moun pòv toujou prè pou depanse. Tankou PDG Transfè Pam toujou di, sispann pwokrastine. Fè aksyon jodi a pou nou met ansanm pou nou fè anpil siksè e pou nou kapab chanje mond lan. Bonjou tout moun, bonswa tout moun e byenveni sou chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDT. E depi ou konnen ou sou chanèl sa, ou batize pou fè kòb online. Si ou twouve travay nou fè sou chanèl sa enpòtan, pa neglije pataje l avèk yon fanmi, zanmi ou ke ou konnen ki enterese avèk fè kòb sou entènèt. Menm jan nou deja wè nan tit videyo a, mwen vin pale nou de Transfè Pam. Ebyen, avan mwen kòmanse ak videyo a pou plis bagay yo, mwen ap reponn 5 kesyon ke anpil moun toujou poze le pli souvan avan yo antre nan kèlkeswa konpayi a. E m jwenn anpil moun poze 5 kesyon sa yo sou Transfè Pam. Nou pral eseye reponn 5 kesyon sa yo an premye, epi pou nou pale w de lon e an laj kisa ki Transfè Pam. Si w twouve kontni sa enterese w, enstale w byen pou w al aprann ansanm avè nou. Jan n ap swiv la, sa se 5 kesyon ke mwen jwenn pi souvan, mwen vin reponn avan ke mwen pale plis de Transfè Pam. Premyèman, n ap gade anlè a, jan m te prepare a, ki se tit la, ki se Transfè Pam. Premye kesyon yo toujou poze m, kiyès ki PDG konpayi a? Pou byen reponn nou avèk kesyon sa, PDG konpayi a se yon jèn ayisyen ki nan ventèn li. Li rele Mesye Jean Marc Joseph. Pou nou al verifye sa pi byen, nou prale nan platfòm Transfè Pam nan. Lè n fin rive nan platfòm Transfè Pam nan, n ap gade la, n ap wè Mesye Jean Marc Joseph, PDG fondatè. E n ap gade lòt moun ki akonpanye l yo, ki se trader expert, epi ki se direktè kontab, epi ki se designer. Men se kesyon sa k plis souvan poze, kiyès ki PDG l? Ebyen, mwen espere ke mwen reponn kesyon sa pou tout moun ki konn ap poze m kesyon sa. Ki ane li kreye? Se yon konpayi ki kreye nan ane 2021. Twazyèm kesyon ki konn plis ap poze m, kisa Transfè Pam ye? Lè n gade pi ba la, n ap gade nou wè, m te prepare pou nou, Transfè Pam se yon platfòm komèsyal ki pèmèt ou kapab achte kriptomonè e achte lajan ameriken e revann li. Lè n pale de lajan ameriken, se sa yo rele fiat la. Katriyèm kesyon, ki objektif konpayi a? Daprè tout sa PDG Transfè Pam te di, objektif Transfè Pam se yon mwayen pou konekte tout Ayisyen ansanm kèlkelanswa kote yo ye nan mond lan pou nou kapab fè transfè e pou nou kapab fè tranzaksyon san okenn difikilte. Sa se youn nan pwen objektif Transfè Pam. Dezyèm objektif Transfè Pam, si nou al gade nan pati a la, n ap wè anlè a la gen yon kote ki make Shop Me. Shop Me se yon pati ki fèk antre nan Transfè Pam, pi devan m ap esplike nou kote ou pral ka gen pwòp store pou vann online nan Transfè Pam. Pral gen bagay. Si w poko fè pati Transfè Pam, se moman pou fè pati a kounya pou w asire plas ou pou w pa rete dòmi deyò. Senkyèm kesyon, èske li fyab? M p ap pèdi lajan m nan? Ok. Pou m reponn ou ak tout senserite m avèk kesyon sa, premyèman m ap di w konsa, timoun pa al nan jandam. Efektivman, w al nan jandam se paske ou prè ak tout bagay. Se konsa prensip biznis online ye. Men, daprè konsepsyon pa m, e sa PDG Transfè Pam di, non, lajan w lan p ap pèdi. Rezon, paske Transfè Pam ap toujou egziste toutotan tout manm Transfè Pam egziste. Vwala, se 5 kesyon sa yo ki te poze plis souvan e mwen espere mwen reponn li avèk tout moun. Si ou menm ou ta gen difikilte konprann repons mwen yo, pa neglije repoze m yo e w ap wè nimewo telefòn mwen nan deskripsyon videyo sa, nan fason ou kapab kontakte m dirèk e pale avè m dirèkteman de Transfè Pam. Ann pase nan prezantasyon Transfè Pam kounya. Menm jan n te wè a, Transfè Pam se yon platfòm komèsyal ki pèmèt ou ka achte kriptomonè e achte lajan ameriken e revann li. Transfè Pam envesti nan achte dola e revann dola. Ou ka itilize li pou ou envesti osi. Si tankou ou tande pale de Transfè Pam, ou ta vle envesti nan Transfè Pam, Ou ka envesti soti 10 dola si w Ayiti, si w lòt peyi, 25 dola pou rive nan 2999 dola. 10 dola se minimòm pou moun Ayiti kapab enskri. 25 dola se minimòm depi ke ou pa Ayiti ou kapab envesti kòm minimòm. Men apre sa ou ka envesti plis ke 10 dola jiska 2999 dola. Pa bliye chak plan sa yo gen yon dire de 182 jou. Nan Transfè Pam gen 8 plan. Ou ka chwazi sa ou vle pou envesti lajan w lan. Men 8 plan Transfè Pam gen yo. Plan 1, 10 dola si w Ayiti kòm minimòm. Plan 2, 25 dola. Plan 3, 50 dola. Plan 4, 99 dola. Plan 5, 299 dola. Plan 6, 499 dola. Plan 7, 999 dola. E plan 8 la ki se 2999 dola. Kòb sa gen pou l pase 182 jou ap travay pou ou. Si ou pa envite moun, w ap fè sèlman revni ki antre sou 182 jou la. Men si ou ta deside mete moun, w ap fè 10% sou premye level la. Lòt 5 level yo, w ap fè 2% sou chak tèt moun. Soti lendi rive dimanch. Transfè Pam peye chak jou. Sa vle di 7 sur 7. Se paske Transfè Pam konnen ou manje chak jou. Se sa k fè li peye w chak jou. Pou m kòmanse esplike nou kisa ki genyen anndan chak plan Transfè Pam yo, m ap kòmanse avèk plan ki pi gwo a, ki se 2999 dola. Si ou ta deside pran plan 2999 dola, w ap resevwa sou 182 jou la 6133 dola. W ap fè yon afè de 33 dola pwen 7 santim pa jou. Pwofi ki ap antre kòm benefis ou ki ap 3134 dola. Imajine w nan 182 jou, ou fè yon pwofi egzajere konsa. Se trè bon. Plan 999 la, w ap fè 2184 dola ameriken pandan yon peryòd de 182 jou, w ap touche 12 dola pa jou. Soti lendi rive dimanch, pwofi w ap fè sou li a ki se 1185 dola. Imajine w envesti 999 dola, ou fè yon pwofi de 1185 dola nan 182 jou. Oh waw! Ekstraòdinè. Plan 499 dola. Pandan yon peryòd de 182 jou, sou plan sa w ap fè 1183 dola. W ap gade, w ap fè 6 dola pwen 50 pa jou, w ap fè yon pwofi de 684 dola. Imajine w, ou gen 500 dola ki p ap fè anyen, ou envesti l pandan 182 jou, ou fè yon ekstra benefis 684 dola. Kijan w ap pran sa? Pa bliye, si w potko abòne avèk chanèl Transfè Pam nan, se moman pou fè sa kounya apre ou fin gade videyo a. Pa bliye nou sou Facebook, nou sou Instagram, nou sou TikTok. Nan fason sa pou rete konekte avè nou de jou an jou. Plan 99 dola. Lè ou envesti 99 dola nan Transfè Pam, w ap fè 267 dola pwen 54, ki ekivo a 6 mwa, sa vle di 182 jou, w ap fè 1 dola 47 santim pa jou, w ap fè yon pwofi de 168 dola sou kòb ou envesti a. Imajine ou gen 99 dola, ou pa grangou sou li, ou p ap fè anyen sou li, kite l sou kanè bank ou, li p ap itil ou anyen. Olye yo mete pou ou, yo ta pito pran ladan. Imajine ou envesti kòb sa nan yon peryòd de 182 jou, ou fè yon eksplwa de 168 dola sou li. Pou mwen se vrèman ekstraòdinè. Avèk plan 50 dola, men konbyen l ap vini. W ap fè 127 dola pandan 182 jou. W ap touche sou li chak jou 0 dola pwen 70. W ap fè yon pwofi de 77 dola pandan 182 jou. 50 dola, w ap fè yon pwofi de 77 dola. Total w ap fè 127 dola. Waw! Ekstraòdinè! Plan 7, men konbyen l ap vini. L ap vini w 67 dola ki ekivo pou 182 jou la. W ap fè 0 dola pwen 37 santim pa jou, w ap fè yon pwofi de 42 dola. Imajine w, ou gen 25 dola ou envesti nan konpayi diran 182 jou, yo ba ou 67 dola. Ou fè yon benefis ekstraòdinè ki se 42 dola. Plan 8 la ki se pi piti a ki se 10 dola. Lè ke ou gen 10 dola ou envesti nan konpayi a, nan 182 jou ki se total de 6 mwa, w ap fè yon afè de 29 dola pwen 12 santim. Lè sa a, w ap touche 0 dola pwen 16 santim pa jou, w ap fè yon pwofi de 19 dola 12. Sa vle di transfè pa m pa vini pou jwèt. Sa vle di ou dwe pwofite de transfè pa m nan fason pou fè anpil siksè sou entènèt. Vwala se 8 plan sa yo transfè pa m te genyen. Kounye a nou pral pase nan kòman ou kapab fè kòb pi plis toujou avèk transfè pa m. Nan tout pati m sot esplike nou an la, se sèlman lè kòb ou ap travay pou ou. Ou pa oblije mete moun. Men lè ou mete moun, w ap fè plis kòb toujou. Pa bliye, transfè pa m pa peye pa kriptomonè. Egzanp, fason pou peye a se pa monè lokal. Ou gen pèso, w ap peye an pèso epi yo ap peye w an pèso. Ou gen dola, yo ap peye w an dola, w ap envesti an dola. Ou envesti an goud, yo ap peye w an goud. Transfè pa m pa fè okenn pèyman, ni ou pa fè okenn pèyman nan transfè pa m avèk kriptomonè. Transfè pa m jis gen yon pati ladan ou ka achte kriptomonè si ou vle. Menm jan m te gentan di nou la, ou pa bezwen Bitcoin pou antre nan transfè pa m. Men kòman ou ka fè kòb pi fasil nan transfè pa m. Si ou vle met moun, ou p ap bezwen tann 182 jou a pou kòb ou atenn benefis ou a. Ou ka fè sa nan kèk jou. Epi yo ap ba w anpil avantaj lè ou mete moun. Men yo pa egzije w pou mete moun. Ou ka mete sèlman kòb ou a ap travay pou ou. Egzanp, si ou mete 2 moun, 2 moun ou mete a ka mete 2 moun, lè sa a w ap fè anpil kòb e w ap fè anpil bonis. Pandan lajan w lan ap kontinye travay nan pwofi y ap ba ou chak jou a, men konbyen pwofi ou dwe rive pou ka retire l. Lè ou gen kòb k ap travay anndan transfè pa m, ou sèlman bezwen minimòm 30 dola pou gen sou platfòm ou an pou ka fè retrè. Lè sa, sou chak retrè ou fè, w ap gen yon total de 8 pousan frè k ap aplike sou chak retrè ou fè. Imajine w, ou gen 30 dola w ap retire, ou gen 8 pousan ladan ki pa pou ou, ki se frè rezo. Se pa PDG transfè pa m ki pran l, men se frè rezo a. Nou tout konn kisa ki frè rezo, lè w ap fè nenpòt depo w ap fè, toujou gen frè rezo. Kisa sa fè lè ou mete moun? Lè ou mete moun, sa pèmèt ke lajan w lan ki t ap bout sou 182 jou a, li ka bout nan kèk jou konsa. Swivan plan moun w ap mete yo achte. Egzanp, si tankou ou mete yon moun ki pran yon plan 999 dola, imajine w 10 pousan de 999 dola, nou tou wè li bay 99 dola. Se egzanp sa mwen ka ban nou kòm pi piti. Si w ap mete moun, men sa w ap bezwen pou w fè kòb. Nimewo 1, sa w ap bezwen. W ap kapab mete 6 moun. Sa vle di, pou bati ekip ou anndan transfè pa m, si w vle fè pati rezotaj la, w ap bezwen 6 moun. Avèk 6 moun pou fè l. Lè sa, ou menm ou pral travay kòm gwo lidè pou fè 6 moun ou mete yo travay menm jan avè w. Lè sa pou n fè yon gran ekip anndan transfè pa m. Ou pral konprann pi anba. Fò chak 6 moun sa ou mete a, fòk yo pran pou pi piti yon plan 25 dola. Men avantaj w ap jwenn. A. 10 pousan sou premye moun tache avè w la. Egzanp, si nan 6 moun ou mete a, 6 moun sa pran yon plan 50 dola. Dirèkteman w ap aplike 6 10 pousan. Sa vle di se 6 moun sa ki antre sou link dirèk ou a, sou chak moun ki antre sou link dirèk ou a, ou gen 10 pousan. Lè sa ou menm, avèk 10 pousan sa, ou dwe travay an ekip pou fè yo wè avantaj ki genyen an epi pou w avanse avè yo tou. Pa vle di depi w fin gen 6 moun nan, ou pa ka met moun. Ou ka met moun wi, men ede fiyèl ou yo avanse. Lè sa ou travay an ekip, se sa ki rele sistèm rezotaj. Apre sa, sou chak moun ou fin mete yo, chak moun yo menm yo fin mete, w ap fè 2 pousan 2% kòm komisyon endirèk. Ensi de swit, jiskaske w rive nan sizyèm level la. E menm jan m te di nou anlè a, men sistèm pèyman oubyen metòd pèyman ke Transfè Pam itilize. PayPal entènasyonal, MonCash si w Ayiti, epi Banco Santander pou sèlman moun ki Chili. Ou pa bezwen gen kont nan Banco Santander, se nou k ap voye kòb la. Se nou k ap voye kòb la sou nenpòt bank ou genyen an. Imajine ou gen Banco Estado. Sa se pou moun ki Chili k ap konprann. Si ou gen Banco Estado, Banco Itaú oubyen lòt bank yo, oubyen Banco de Chile, ensi de swit, sèlman w ap jis bezwen pou fè depozito a menm jan ou konn al nan yon caja vecina pou al fè depo. Rekonpans Transfè Pam. Men sa w ap bezwen lè tout moun yo ap travay ansanm nan rezo a. Lè tankou ou nan Premium Pro, se yon rekonpans ou genyen sou chak 1000 moun ou mete ki chwazi yon plan Premium Pro, men ki gen 100 moun aktif nan ekip la. W ap jwenn yon iPhone 12 Pro Max. Dezyèm nan ki se Gold, se yon rekonpans ou genyen sou chak 5000 moun ou mete ki chwazi yon plan Gold, men ki gen 500 moun aktif nan ekip la. Lè sa w ap jwenn yon laptop Mac Pro dènyè modèl. Imajine w nan moman la nou nan mwa out, laptop ki dènye modèl nan Apple la, se li menm ke konpayi a ap fè w kado. Golden. Se yon rekonpans ou genyen sou chak 8000 moun ou mete ki chwazi yon plan Golden, men fòk ekip la genyen anviwon 500 moun ki aktif. Lè sa w ap jwenn yon iPhone 3 nwit Dubai. Kiyès ki ta renmen fè 3 nwit Dubai la pou n ap monte chamo, pou n ap fè foto nan dezè a? M konn nou tout renmen sa. Men ou kapab nan Transfè Pam. Ou jis bezwen travay yon ekip. Imajine w, talè a m te di nou fòk ekip la gen, ou bati ekip ou a 6 moun. Lè ou bati ekip ou a 6 moun kounya la, 6 moun sa ou te mete yo ap travay, w ap travay an ekip avè yo, w ap fè reyinyon, w ap fè yo konprann. Lè sa, sa pa enposib. 8000 moun nan pa enposib paske se yon travay ekip li ye. Lè nou gen Prime, se yon rekonpans ou genyen sou chak 10 000 moun ou mete ki chwazi plan Prime menm jan avè w. Men ki gen nan ekip la 2000 moun ki aktif. W ap jwenn yon machin MGZS ane ou ye a. Imajine w, ou ganye nan ane sa w ap gen yon machin 2021 nan men w totalman nèf. Si w ganye 2022, w ap genyen l kòrèkteman. Degaje n pou n gen anndan Transfè Pam. M mansyone sa plizyè fwa, m te di nou Transfè Pam pa peye pa kriptomonè, ni ou pa peye plan pa kriptomonè. Vwala, se tout sa ki te gen anndan Transfè Pam mwen te vle pataje avè nou. Kounye a, si w fèk ap vin anndan Transfè Pam, mwen di w byenveni, si w te deja la, mwen di w kontinye travay trè di, epi pou n avanse ansanm. Si ta gen moun la ki bezwen kontakte m pou n pale, ki ta vle antre nan Transfè Pam, pa neglije fè sa kounye a sou WhatsApp mwen, ki se +569 91 08 72 20. Menm jan n ap gad nimewo a anba. W ap jwenn nimewo sa tou nan deskripsyon videyo a. Sèlman mwen resevwa WhatsApp pou moun k ap pale bagay biznis. Si w te twouve travay sa enterese w, se moman kounye a pou w pataje l avèk yon fiyèl ou oubyen pataje l avèk yon fanmi, yon zanmi ke w konnen ki enterese avèk bagay fè kòb sou entènèt sa ke anpil moun ap fè anpil siksè ke m wè anpil nan nou pè. Pandansetan gen bagay anndan entènèt la. Se moman pa m nan ki rive pou m di nou yon gwo mèsi paske w rive nan fen videyo a pou w ka jwenn nimewo sa pou w kontakte m pou w antre nan konpayi a. E gen plizyè lòt bagay k ap vini toujou. Pa bliye m gen yon videyo pou m fè pou m montre nou chak grenn meni ki anndan Transfè pa m. Nou ka gad la nou wè Shop Me an, m di nou m ap pale n de li paske Shop Me an pral gen bagay k ap vini, ban m ban nou yon ti koudèy. N ap gade pou nou wè la kòman platfòm nan kòmanse prepare. Ou pral gen pwòp store ou dirèkteman. E lè ou pral vann, imajine ou, gade, gade, gade pou nou wè. Anndan Transfè pa m, tout bagay sa li. Lè ou gen pwòp store ou, pou moun ki nan Shopify yo, n ap gentan wè sa m vle di nou an. Sa vle di pral gen plis bagay toujou. E m ap di nou babay, n ap kwaze ankò nan yon lòt videyo sou menm chanèl pa nou an ki se Jean Dario SDDD.